Mas a ti que pueda oír su tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad, acércame más a ti. Que tu trono se inunde con mi adoración, como grato perfume, como incienso luego a ti. Es mi ofrenda de amor, darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor, darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor, darte mi adoración. Acércame más a ti, que pueda oír tu tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad. Acércame más a ti. Acércame más a ti, que pueda oír su tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad. Acércame más a ti. Que tu trono se inunde con mi adoración, como grato perfume, como incienso subo a ti. Es mi ofrenda de amor, darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de Amen. Mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor, darte mi adoración. Acércame más a ti, que pueda oír su tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad. Acércame más a ti. Acércame más a ti, que pueda oír. Señor, acércame más a ti. Más a ti, que pueda oír su tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad, acércame más a ti. Que tu trono se inunde con mi adoración, como grato perfume, como incienso suba a ti. Es mi ofrenda de amor. Darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor. Darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor. Darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor. Darte mi adoración. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor. Aleluya, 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 aleluya. Es mi ofrenda de amor. Darte mi adoración. Acércame más a ti, que pueda oír su tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad. Acércame más a ti. Acércame más a ti, que pueda oír tu tierna voz, que pueda verte en gloria y majestad. Acércame más a ti. Que tu trono se inunde con mi adoración, como grato perfume, como incienso subo a ti. Es mi ofrenda de amor, darte mi. Es mi ofrenda de amor. Ante mi adoración. Sa se ofrann avè lanmou m ap ba ou adorasyon. Sa se ofrann avè lanmou. Yeah, m ap ba ou adorasyon. Alelouya, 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 alelouya. Sa se ofrann avè lanmou. M ap ba ou adorasyon. Chante avè m, alelouya. Alelouya, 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 alelouya. Alelouya, alelouya, alelouya. Sa se ofrann avè lanmou. M ap ba ou adorasyon. Mi alma te bendice, oh Dios. Mi espíritu te exalta. Toda la gloria, toda la honra es para ti. Mon âme bénit l'Éternel. Tout glwa, tout onè se pou ou. Toda la gloria y toda la honra es para ti. Oh Dios, estamos más que satisfechos de te haber conocido. Nou plis ke satisfè paske nou rekonèt ou. Rekonesans ou, oh Dye, transfòme lavi nou. Nuestro encuentro, oh Dios, cambia nuestra, cambia totalmente nuestro rumbo. Oh Dios, rankont ou chanje vwayaj nou. Rankont ou chanje destinasyon nou. Gracias, oh Dios, por tu encuentro. Gracias, Dios eterno, porque tú has extendido tu mano poderosa para salvarme, para levantar tu pueblo. Gracias. Mèsi, oh Dye, paske ou lonje men ou. Ou lonje men ou pou sove nou. Ou lonje men ou pou transfòme lavi nou. Ou lonje men ou pou fè nou yon lòt moun, oh Dye, mèsi. Gracias, oh Dios. Oh, gracias. Gracias. Aleluya. El Señor te bendiga esta noche. Que el Señor te bendiga. Ke Bondye beni w aswè a. Ke Bondye beni w ankò. Aleluya. Estamos más que felices de estar en la presencia de Dios con el propósito de hacer su obra. Nou plis ke kontan pou nou nan kay Seyè a, pou nou kapab fè travay li, preche la bonne nouvelle. Bendito sea el Señor. Y estamos de verdad gozoso encontrarnos aquí. Nou vrèman kontan pou nou jwenn nou nan plas sa a. E nou klè ke pandan menm jan n ap beni, ou menm w ap beni tou. Amen. Estamos claro que como estamos recibiendo la bendición del Señor, usted también va a recibir la bendición del Eterno. Aleluya. ¿Cuántos lo creen? Konbyen moun ki kwè sa? Aleluya. Dios siempre tiene un propósito. Bondye toujou gon plan. Y con el propósito del Señor podemos avanzar. Avèk plan ke Bondye genyen, nou kapab avanse. En esta noche queremos predicar bajo el tema La consecuencia del pecado. Nou vle preche sou tèm sa, konsekans peche. La consecuencia del pecado. Aleluya. Que Papá Dios pueda darte ese espíritu de atención, ke Bondye ba w yon espri d'atansyon pou kapab koute reyèlman. Que tú puedas realmente escuchar la santa palabra del Señor. Aleluya. Y que tu alma pueda ser transformada. Ke nanm ou kapab chanje au nom de Jésus. Èske w kwè sa? Estamos orando a Dios para que tu alma pueda recibir esta bendición en el nombre del Señor. Gloria a Dios, la consecuencia del pecado. Nosotros estaremos considerando el capítulo 7 del libro de Josué. Nou pral konsidere le chapitre 7 du livre de Josué. Merci. Aleluya. Estaremos considerando este capítulo. Usted entonces tendrá su libro en la mano. W ap gen liv ou nan men w, epi tanzantan n ap pran kèlke chapit. De vez en cuando estaremos analizando algunos versículos. Aleluya. Tanzantan n ap pran kèlke vèsè, de manyè ke ou kapab konprann sa n ap fè a. El tema de hoy es la consecuencia del pecado. Konsekans peche. ¿Cuál es el tema de hoy? Konsekans, consecuencia del pecado. La palabra consecuencia significa resulta inevitable, forzosamente, después de una previa acción. Konsekans vle di yon rezilta obligatwa ke ou jwenn apre ou fin fè yon bagay. La consecuencia es un resultado que usted recibe a través de su acción. Konsekans se yon rezilta ke ou jwenn apre ou fin fè yon bagay. Se conoce como consecuencia aquello que resulta a causa de una circunstancia, un acto o un hecho previo. La palabra consecuencia tiene su origen en la expresión consecuentia, formada de la raíz que significa conjuntamente seguir, que significa seguir. La palabra consecuencia significa seguir. Mo konsekans vle di kontinye. Èske nou la avè m? De manera que cuando usted hace algo, el resultado que te da lo que usted hace es un seguimiento de tu previo acción. Èske nou la avè m? Rezilta ke ou jwenn lè w fin fè yon bagay, rezilta sa a, se yon kontinite apre, ou jwenn apre ou fin fè yon aksyon. Usted siempre va a tener un seguimiento después de un acto. W ap toujou genyen yon kontinite apre ou fin fè yon bagay. Jamás en la vida usted va a hacer algo y luego entonces todo se queda así. Jamè nan lavi w ap fè yon bagay epi tout rete konsa. Después de un acto, usted obligatoriamente va a tener un resultado. Apre yon aksyon, obligatwaman w ap genyen yon rezilta. ¿Por qué razón? Porque una acción atrae una contracción. Èske w la avè m? Yon aksyon mennen yon reyaksyon. Konbyen moun ki konprann mwen aswè a? ¿Cuántos me están entendiendo? Una acción me va a llevar a una reacción. Porque lo que me hace pensar así fue porque tú hiciste tal cosa. Sa ki fè m panse konsa de ou menm se paske ou te fè tèl bagay. Donk, piske ou fè yon bagay, sa ou fè a mennen m nan yon lòt degre. Èske nou la avè m? Entonces, cada vez que usted va a hacer algo, usted tiene que pensar en el resultado de lo que usted va a hacer. Chak fwa ou pral fè yon bagay, ou bezwen panse nan rezilta, nan sa ke ou pral jwenn apre ou fin fè yon bagay. Cualquiera cosa que usted pretenda hacer, piense en el resultado. Nenpòt bagay ou panse fè, panse nan rezilta. Entonces, si usted vive el resultado antes de la acción, usted podrá escaparte de la maldad, porque usted ya tiene el resultado de su maldad. Alelouya! Si ou viv rezilta avan aksyon an, w ap kapab echape w de yon mechanste, de yon malè k ap tonbe sou ou, paske ou deja wè malè a avan menm ou koz aksyon an. Rezon ki koz ou pral nan prizon, yo bat ou, yo ap mete w nan prizon, w ap pèdi nan prizon, se paske ou pa viv rezilta sa ou pral fè a avan menm ou fè l. Alelouya! Gloria a Dios! Donk, el resultado, la consecuencia significa seguimiento de un resultado. Konsekans vle di kontinite de yon bagay. Chak sa ou fè, li pote yon lòt bagay. Èske ou ka di moun bò kote w nan sa? Chak sa ou fè, li pote yon lòt. Di sa pou mwen, silvouplè. Di sa an espanyòl. Tu acción atrae una reacción. Di sa pi fò. Tu acción atrae una reacción. Aleluya. Ahora vamos a definir la palabra pecado. ¿Qué significa pecado? Pecado es cualquier acción, sentimiento o pensamiento que vaya en contra de las normas de Dios. Peche se tout aksyon, tout santiman, tout panse ki ale kont les normes et les principes de Dieu. Tout aksyon ke ou fè ki pa nan volonte Bondye, yo rele l, yo rele l. Entonces, todo lo que yo hago realmente que no está en la voluntad de Dios es un pecado. Tout sa mwen fè ki pa nan volonte Bondye se yon peche. Por lo tanto, es muy necesario que el creyente pueda pensar antes de actuar para saber si lo que usted vaya a hacer está en la voluntad de Dios. Chak fwa ou pral fè yon bagay kòm kretyen, ou bezwen chita pou w panse, pou w wè èske sa w ap fè a li nan volonte bon. Porque si lo que usted está haciendo no está en la voluntad de Dios, usted entonces recibirá una consecuencia. A su nombre, gloria. Si sa w ap fè a, li pa nan volonte Bondye, donk w ap resevwa yon kon. Alelouya. Gloria a Dios. El pecado es alejamiento del hombre de la voluntad de Dios. Eso es pecado, alejamiento. Alejamiento, no acercarse a la voluntad de Dios, eso es pecado. Peche se éloignement, alejamiento, éloignement de la volonté de Dieu, que aparece recogida en los libros sagrados, la Biblia. Cuando las personas violan algunos de los mandamientos divinos, cometemos un pecado. Lè nou vyole youn nan kòmandman yo, nan lòd ke Bondye pase yo, lè sa nou komèt yon, nou komèt yon. Alelouya. Definimos consecuencia y también definimos pecado. Nou sot defini konsekans, nou defini peche. Es muy necesario que tengamos una lista de pecado para que podamos más o menos entender qué es el pecado. Ann nou eseye enimere yon seri bagay ki se peche pou kapab konprann kisa peche a ye. Ok? Entonces, vamos a leer en Gálatas capítulo 5, Galates chapitre 5, versets 16 à 21. Gálatas capítulo 5, Gálatas 5, Gálatas capítulo 5, verso 16. Galates chapitre 5, verset 16 jusqu'au 21e verset. Se fasil pou nou wè Egzijans kò a fè moun fè. Es fácil ver la exigencia que el cuerpo, la carne nos hace producir. Li fasil pou nou wè ki egzijans kò a fè nou. Número uno, la inmoralidad, imoralite. Todo lo que no es moral es inmoralidad. Tout sa ki pa moral se imoralite. Maintenant, ¿qué es la inmoralidad? Inmoralidad es todo aquello que usted hace en las cuales usted no recibe aplauso por ellos. Èske w la avè m? Tout bagay ke w fè nan lavi, yo pa bat men, yo pa di w bravo, se yon imoralite. Ou pa moral. Inmoralidad. Alelouya. Ou pa moral. Ou pa moral. Galata 5, vèsò 16. Ahora nos dice después, porque el deseo de la carne y el deseo del espíritu es muy diferente. Ahora, en el verso 17, vèsè 17, au lieu de 17, 19. Y manifiestas son las obras de la carne que son adulterio. Gen yon lòt zèv de la chair ki se adiltè. Usted tiene su esposa y usted se enamora de otra, ou gen madanm ou renmen yon lòt, w ap viv nan adiltè. Yo rele sa peche. Gon lòt ankò yo rele malpwoprete. Malpwoprete. Pou Ayisyen, yo konnen lè w di yon moun malpwòp, kòman sa fè yo mal. Malpwoprete, malpwòp. Donk, yon moun k ap viv nan yon vi ki sal devan Bondye, w ap viv nan malpwoprete. E sa se peche. Otro pecado, lo dice, es el vicio, vis. Gen moun ki gen vis. Sou tout fòm, li gen vis. El vicio. Es creyente, pero hay algo que no lo puede dejar. Li se kretyen, men gon bagay li pa ka kite. Vicio. Sèvis idòl. M ap mansyone yon seri de lis de peche. Ídolo. Sèvis idòl. E nou toujou di sa, idòl nan lavi w se tout sa ki pran premye plas. Todo aquellos que usted piensa a la primera hora de su día es tu ídolo. Tout bagay ke ou panse nan premye è nan lavi w, yo rele l zidòl. Si se ak telefòn ou panse, telefòn nan se idòl ou. Si se ak mari w ou panse, mari w se idòl ou. Si se ak pitit ou panse, pitit ou se idòl ou. Si se ak Bondye ke ou panse, Bondye ou se idòl ou. Èske nou la avè m? Todo aquellos que usted se levanta en la mañana, la primera hora, en los primeros minutos de su vida, que dominan realmente es tu ídolo. Tout bagay nan premye minit nan lavi w, nan premye è, ki se li menm ki domine w, li se idòl ou. Kit ou vle ou pa vle, se idòl ou. Mi pregunta es, ¿tendrás algunos ídolos en tu vida? Èske w gen yon seri de bagay ki se idòl ou? Èske w santi w gen idòl? Otra cosa es fè maji, hechicería, pratike la maji. Y estamos en la iglesia, hermanos, frente a unos creyentes tan fuerte que aún estando en la iglesia con Biblias, tomando Santa Cena, pero todavía estamos practicando la hechicería. Nou anndan legliz, nou gen Bib, men jiskaprezan nou nan maji. Nou nan maji. Anndan legliz, yon moun fè yon pitit, li chèche yon dan chen, li met nan kou l. Ah, la gen koze. On dan chen, pou pran w met nan kou on timoun. E pou di, se konsa sa, sa se tradisyon. Depi m piti m wè manman m ap fè l, m ap fè l. W ap pratike betiz. Yon kretyen fon pitit li pran ti kòd wouj li mare nan ponyèt li. Kisa sa vle di? Kisa sa vle di? W ap pratike lamaji sanw pa konnen. Se youn fè lènmi lòt. Enemistad. Enemistad se peche. Mwen ap mansyone yon seri de peche ki egziste. Youn fè kont ak lòt. Youn lènmi lòt. La enemistad, la jalousie, el celo, la ira, renmen fè kòlè, jalouzi, youn leve kont lòt, youn pa ka sipòte lòt. Se fè ti pil gwo pil. Yo rele sa yo pe. Yo rele sa yo kòman? Peche. Gen peche toujou. Youn anvye sò lòt, la envidia. Donde realmente te duele ver el fulano que está creciendo. Ou santi w malad lè yon moun ap grandi. Ou gen lanvi, envidia. Tafyatè. Alelouya moun kap anndan legliz men depil wè yon boutèy tèt li pati anndan legliz men tout kòb li fèl bwè kleren avèk yo está en la iglesia pero no tiene cierto cierta disciplina frente al alcohol li pa gen disiplin li loko está en la iglesia pero el alcohol también es su señor. Kleren, kretyen k ap bwè kleren tankou moun fou. Labib ki di l wi. Yo saf konsa. Saf. Repete avè m, saf. Repete avè m ankò. Mande moun ki bò kote w la èske w saf? Epa m pa tande nou mande moun nan? Eti? Yo manje anpil yo pa saf? Orgías. Orgías. Èske w saf? Ak yon bann lòt bagay ankò. Y ap fè. Lè yon moun manje twòp, yo rele w saf, donk w ap viv nan peche. E gen yon lòt peche ankò, yon moun ki saf se yon moun ki vle tout bagay pou li. Es una persona egoísta que quiere todo. Todo y absolutamente todo. Todo. Yon moun ki bezwen tout bagay, yo rele moun sa egoísta. Es un pecado. Mwen deja di nou sa. E m ap repete l ankò, pou moun ki fè bagay sa yo, yo p ap rantre nan peyi kote Bondye wa a. Vèsè 21, ban m li l ann espanyòl. Acerca de las cuales os amonesto, como ya os lo he dicho antes, que los que practican tales cosas no heredarán el reino de Dios. No heredarán. Yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Peche m sot mansyone la yo. Kèlkeswa youn w ap fè ou p ap rantre nan wayòm syèl la. Y es tiempo de entender ke fè ti pil gwo pil p ap kite w rantre nan wayòm. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Periodista sin profesión. Usted es un periodista, pero sin ir a la universidad. Usted tiene que entender, gente como tú no heredará el reino de Dios. Moun ki se jounalis san yo pa menm al lekòl, yo pa al nan inivèsite, yo gen tout sòt de enfòmasyon. Depi yo bezwen enfòmasyon, fò yo tcheke w ap bay li kanmenm. Alelouya! Desde que te escriban, tú siempre tienes algo pendiente. Si hay algo que tú sabes de fulano, ¿cómo tú llegas a conocer tanto a fulano? Kòman w fè rive konnen entèl konsa? Mande moun ki bò kote w la, kòman w fè konnen entèl konsa? Poze l, repoze l kesyon ankò. ¿Quién te dio esta información? Kote w jwenn enfòmasyon tout lasent jounen w ap pale de yon moun? Ki moun ki ba w tout enfòmasyon sa a de li? Labib rele sa ti pil gwo pil, yo p ap rantre nan wayòm syèl la. Gen lòt peche toujou, m ka mansyone yo. Hay otro pecado que es el aborto. El aborto es no desear mantener un niño y lo destruye antes de los 9 meses. Alelouya! Avòtman. Avòtman, se ou pa gen dezi pou gen yon pitit, epi avan timoun nan gen 9 mwa, ou bwè yon bagay, ou jete l. Labib di moun tankou w p ap rantre nan wayòm. Y mis frères et sœurs, aún en la iglesia hay hermanos que piensan abortar. Menm anndan legliz gen frè ki met tèt yo ansanm ak madanm yo pou yo jete pitit ki se yon benediksyon Bondye pral ba yo an. Tú tienes que hacer todo lo posible si usted no desea tener un niño, de no tenerlo, pero no botar, no abortar. Ou kapab evite madanm ou ansent, men si l deja ansent, ou pa ka jete l. Abortar es un pecado. E escuche bien, apoyar a alguien, tande, tande kòman peche a ye. Apiye yon moun ki avòte, se peche. Avòte ou menm, se peche. Bay yon moun konsèy pou l avòte, se peche. Sea el caso, kèlkeswa tip de ka jan li ye, el aborto es un pecado. Kèlkeswa jan li prezante, avòtman se yon, menm si yo te vyole w, ti kreyati ki anndan vant ou an pa gen rezon pou w tiye l paske li pa menm konnen sa k te rele vyole a. Ba li chans pou l viv. Lè w fin fè l, si w pa bezwen l, fè leta kado l, men pa tiye l. Èske w la avè m? Wi, li pwobab si m fè yon pitit m pa bezwen l, m bay leta l, men m pa bezwen tiye l. M pa konn fè moun. Alelouya. Hay otro pecado que es eutanasia. Eutanasia. Eutanazi. Moun ki pale fransè pi byen pase m yo kapab konprann depi m di eutanazi yo ka konnen. Es acto de provocar intencionadamente la muerte de una persona que padece una enfermedad. Eutanazi se le fait de pwovoke lanmò de yon moun paske li malad. Ou gon moun ki la ki lan la ki lakay ou ki gen anpil tan ki malad, ou fatige avè l epi w tiye l. Epi w ba l yon ti pwazon, w di m ap retire tèt m nan kòlèt mwen. Oubyen ou te mèt yon ti granmoun 400 zan. Ti granmoun sa ban m twòp pwoblèm, chak maten m ap leve, m ap benyen l, m ap tiye l. Yo rele sa eutanazi e sa se yon peche. Porque es Dios que sabe cuándo y cómo te va a quitar la vida. No es el hombre. Kèlkeswa jan ou wè yon moun malad, kite Bondye tiye l ou menm pa dwe tiye l. Gen yon lòt peche yo ankò, yo rele suicidio. Suicidio se yon peche, suisid. Sa vle di yon moun ki tiye tèt pa l. Yon moun ki, écoutez bien, el suicidio se puede manifestar de dos formas. Se manifiesta de manera verbal y se manifiesta de manera concreta. Suisid kapab manifeste de de fòm. Si w ap pede di ou pa vo anyen, otomatikman nan mond espirityèl yo wè w kòm yon moun ki mouri. Si w ap di poukisa m pa t mouri depi lè m te fèt, ou deja rejte pwòp tèt ou devan Bondye. Se suisid. El suicidio entonces es el hecho de quitarte la vida. Tú no eres el dueño de tu vida. No hay por qué destruir tu vida. Pa gen rezon pou tiye tèt ou, pou fini ak la tèt ou, pou fini ak tèt ou, porque tú no eres el dueño de tu vida. Ou pa mèt tèt ou, se wè ou wè ou la, ou pa menm konn kòman ou fè la. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Donk, suisid se yon? Suisid se yon? Gon lòt peche ankò. Escándalo. Repete avè m an espanyòl, li trè bèl an espanyòl. Escándalo. Avèk aksan silvouplè. Escándalo. Oh, bèl bagay. Tande yon bèl espanyòl nou a. Generar escándalo por llamar la atención o herir a otras personas. Yon moun ki fè eskandal, ki renmen fè zen. An bon kreyòl yo rele l zenyèz. Depi l parèt yon kote fò l fè yon bri. Sa se peche, mwen frè. Di moun ki bò kote w la, renmen fè eskandal se peche. Di l an espanyòl kounye a. Escándalo es un pecado. Alelouya. Donk, lòske yon moun renmen fè eskandal, tout lasentjounen l ap joure, li nan kont ak tout moun, l ap viv nan peche, menm si l gen yon mikwo nan men l. Èske w la avè m? Se pa paske yon moun gen mikwo nan men l pou w panse l sen. Chaje moun ki ak mikwo nan men yo k ap viv nan peche. Èske n ka di amèn? Èske w ka di alelouya? El micrófono no santifica a nadie, lo que te santifica es la palabra. Tú puedes tener el micrófono, pero todavía vives en pecado. Ou ka gen mikwo nan men w ap peche, w ap preche, men ou toujou ap viv nan peche. Sa ki sanntifye w se lapawòl. E n ap kontinye ankò. Otro pecado es uso indebido a la droga. Yon moun k ap pran dwòg, l ap viv nan peche. Depi w ap pran dwòg, w ap fimen, eso no lo entiendo. De verdad, esa parte no lo entiendo. Yo entiendo tomar una cerveza. Mwen konprann achte yon cerveza bwè li. Eso lo entiendo. Mwen konprann sa trè byen, ou santi moun nan bwè yon bagay. Pero comprar un cigarrillo y buscar un fósforo y quemar este cigarrillo, el tabaco, y tomarlo. Y usted ve la gente así. Eso no lo entiendo. Ti pati sa a, m pa konprann li. Mwen pa konprann yon nonm k ap fimen. Mwen konprann yon nonm ki bwè sèlvesa, li bwè kleren, paske l bwè yon bagay. Men fimen, on lafimen, rale l anndan w, pouse l deyò, no entiendo eso. Sa, m pa konn si se nan inivèsite m ale pou m konprann li, pero yo no entiendo esa parte. M pa konprann yon nonm ki pran yon kòb, l achte yon bagay, li boule l, li rale l epi l voye l deyò. No entiendo. No lo entiendo. M pa konnen si nèg k al ki etidye plis pase m yo konprann li, pero yo no lo entiendo. Glotonería, saf. Tener gusto por comer más a pesar de estar lleno. Ou anvi manje malgre vant ou plen. Sa se yon peche. Fòk ou genyen sa yo rele kontwòl. El control, el autocontrol. El autocontrol es entender ya yo no puedo más. Kontwòl ke ou genyen de lavi w se m pa kapab ankò. Yo mèt fòse m, m pap ka bwè ankò. M pap ka bwè ji ankò. Paske vant mwen plen, li rive kote l te dwe rive a. Y eso es en el sentido del alimento, pero vamos a verlo en el sentido de vestimenta. Ann nou wè l dans le sens de rad. Yon moun ki pa janm satisfè de rad ke l genyen, l se yon moun ki saf. Ou pap di m amèn non. Ou pa e w ap viv nan pe paske w pa ka pa satisfè de sa w genyen. Ou fè tout tan w ap achte rad men w pa janm gen rad. El abuso al alcohol, yon moun ki abize alkòl, w ap viv nan peche. Sa vle di ou bwè twòp. Ou bwè, ou bwè, ou bwè, ou bwè, epi lè w pral lakay ou, w ap viv nan peche. E se rezon sa ki koz anpil pastè pa menm ba w chans pou w bwè anyen menm. Yo di w pa goute l menm. Bon, mwen m pa ka di w pa goute l menm pase m pa jwenn li la, m pa nan bay pèsonn moun manti. Frè, sa mwen m bezwen w konprann se mete kontwòl nan lavi w. Eso es lo que yo quiero, el control de tu vida. M pa pral di w nwa, blan pou w ka, de tout bagay ou wè pou w ka rele l blan. Si es negro, es negro. Si es blanco, es blanco. El creyente está llamado a tener control de su vida. Kretyen an dwe gen kontwòl nan lavi l. Si no tenemos control, entonces estamos viviendo en pecado. Si n pa ka kontwole tèt nou, n ap viv nan peche. Gen yon lòt peche ankò yo rele el terrorismo. Teworism. Anndan legliz chaje teworis. Gen teworis anndan legliz, ou pa t konn sa? Hay terrorista en la iglesia, donde hay un grupito que se forma, siempre tienen un tema pendiente. ¿Tú sabes para qué? Para tumbar al pastor. Gen yon ti gwoup ki toujou gon pawòl yo ap di. Yo toujou pa renmen jan pastè ye. Pastè toujou ap pran pòz li. Epi yo toujou, yo toujou. Epi gon bann egare djèdjè ki toujou ap swiv ti gwoup teworis sa yo nan legliz. Labib di konsa, dos ciego, un ciego no puede conducir a otro ciego. Yon avèg pa ka kondwi yon lòt avèg, sinon n ap tonbe, n ap tonbe nan twou. Men frè e sè, cuando tú vayas a seguir a caminar con alguien, procura que esta persona no es ciega. Lè w ap mache avèk yon moun, moun sa ap kondwi w, make sure, ou dwe sèten ke moun sa li pa avèg. Sinon l ap lage w nan twou. Mwen di w sinon l ap lage w nan twou. Hay otro pecado que es la ira, gen yon lòt peche ki se renmen fè kòlè. Mande moun ki bò kote w la, èske w renmen fè kòlè? Kounye a la poze l kesyon, èske tout peche sa yo pas ap di a ou pa gen youn menm? Kri alelouya! Kri alelouya! Alelouya! Gon lòt peche ankò, yo rele sa la extorsión. Extorsión. La extorsión es un delito en el que a través de la violencia, la intimidación, se obliga a la víctima que realizar o omitir una acción con fines de lucro para el delincuente. Extorsión se le fè ke ou bay yon moun presyon pou l fè yon betiz. Kòm li pa gen kapasite pou l di non, ou ba l presyon, di l si w pa fè tèl bagay, n ap revoke w nan travay la. Si w pa fè tèl bagay, nou p ap zanmi w ankò. Si w pa fè tèl bagay, n ap rele manman w, n ap di manman w tèl bagay. Ou bay moun nan yon move konsèy pou l tonbe nan twou, ou menm pou w ka viv byen, yo rele sa ekstòsyon, e sa se peche. Koute byen, chak fwa ou pral bay yon moun yon konsèy, ou dwe si ke konsèy w ap ba li a mete l sou bon chemen. Tus consejos deben caminar, enseñar, conducir a los hermanos en buenos caminos. Konsèy ou yo dwe mennen moun w ap bay konsèy la sou bon chemen. Si usted pretende dar consejo, usted debe estar claro que este consejo es bueno. Èske nou la avè m? Si w ap bay yon moun yon konsèy, ou dwe si ke konsèy w ap bay la li. Porque si el consejo entonces no sirve, tú eres culpable de la acción que se va a cometer. Si konsèy ou bay la li pa bon, w ap koupab de sa l pral fè a. Gen moun, yo mande w konsèy, ou konnen sa l pral fè a pa bon, ou ba l konsèy pou l ale. L ap mouri se vre, men san ap tonbe sou ou. El divorcio, divòs. Chak fwa ou panse, se pa divòse non, chak fwa ou panse pou divòse, w ap viv nan peche. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Chak fwa ou panse pou viv nan peche, pou divòse, pou separe de moun ou te di jiska lanmò a, usted está viviendo en pecado, porque esta mujer o este hombre que usted tiene es para la vida. Se pou lavi. Yon lòt peche ankò yo rele fònikasyon. Fònikasyon, fònikasyon. Fònikasyon se enjoy ou avan yon pastè beni w. Avan yon pastè mete men sou ou, ou kòmanse pran ti plezi w dabò. Ti nan, en este siglo XXI, ¿qué es lo que pretende el pastor? Que yo voy a estar con mi novia, una mujer tan linda, sin hacer nada. Nan venteyinyèm syèk sa a, kisa pastè a pretann? Mwen, m ap gon mennaj, m p ap manyen l. Se dwe m ta dwe pastè a sa. E pa mwen w ap dwe sa, frè. W ap peye konsekans la kanmenm. Kisa mwen di? W ap peye konsekans la kanmenm. Gon lòt peche ankò yo rele pònografi a. Pònografi. Di moun ki bò kote w la pònografi. Kounye a mande l ki tip de videyo ke w gade. Rete tann li ba w repons la, l ap ba w repons. Mwen poze l kesyon an, ret tann repons la. Mande l ki tip de videyo ke w gade. Ret tann repons la. Gen twòp tan w ap poze kesyon, pa tann repons. Frè Jacky, mande frè Jean ki tip de videyo l gade pou mwen silvouplè. Kriye alelouya! Alelouya! Porque, mis hermanos, la pornografía te distorsiona. Pònografi li fè w kwochi sou chemen levanjil la e li ba ou dezi pou fè nenpòt betiz. Èske w la avè m? Yo no entiendo por qué una persona celibataire, soltera, tiene que estar viendo pornografía. Poukisa yon selibatè, ou pa gen mennaj, ou pa gen mari, men videyo ke w ap gade tout la sent jounen se pònografi. Men kounya la m pa konprann menm. Poukisa ou gen mari w, ou kite mari w lakay la ak yon telefòn w ap gade 2 moun k ap fè yon betiz? Rele mari w di cheri an nou fè yon ti pònografi nou 2 a. Olye ou pran pran tout tan w ap gade. Paske nou gon pwoblèm. N ap gade betiz men nou pa vle fè sa nou dwe fè a. Fè sa w dwe fè a manman. Ou pran twòp tan nan dòmi reveye a 3 zè di maten. Bay mesye yon chans medam. Nou dòmi twòp. Fon ti reveye. Epa nou pa di amèn? Ala de koze. M ap preche frè Jackie. Lè m fin preche achte pizza pou mwen. Alelouya! Donk, medam, bay mesye yon chans. Es el tiempo de entender que usted tiene un esposo. Ou dwe konnen ke ou gon mari. Ou gon mari, yo tengo mi esposo, tengo que cuidarlo en todo sentido. Mwen dwe pwoteje mari m sou tout sans. Si se diri ak pwa sèlman ou ba li, ou pa ba l lòt ti kichòy la, pwobableman gon lòt moun k ap ba li l. E si li vrèman kretyen, fò l vrèman kretyen. E pa moun ki vin legliz, fò l vrèman, vrèman kretyen pou l ta jwenn yon lòt moun ofri l pou l pa pran l. Frè e sè, fò l vrèman kretyen. Mwen di fò l vrèman, fò, e pa nou pè repete, fò l vrèman. Cada vez que tú piensas, tú eres una mujer celosa, si tú crees que tú eres una mujer celosa, la primera cosa que tú tienes que hacer es satisfacer tu esposo. Yon fi ki jalouz, la première chose ke l dwe fè se satisfè mari w. Paske si w jalouz san w pa vle satisfè mari w, jalouzi ap touye w. E m ta, èske m mèt pwofetize? M mèt pwofetize? Alelouya. Gen moun ki la a, se paske mari w gen krentif pou Bondye ki fè l poko kouche a yon lòt fi. Men si e pou ou l t ap kouche deja. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Mèsi bokou. Gen yon lòt peche yo rele la masturbasyon. ¿Qué es la masturbación? La masturbación es el hecho de satisfacerse a uno mismo. Masturbasyon se le fait de se satisfaire. Bèl fransè, mesye maestro. Se donk, se mwayen ke ou fè tèt ou dous ou menm. Kòman ou panse? Ou pran Bondye pou egare, pou yon djèdjè. Bondye di w pa viv nan fònikasyon, men ou menm w ap satisfè tèt ou. Alò ke ou panse Bondye kontan ak sa? Men kote kò yo di w tiye a? Paske ou panse ou pa tiye l, piske ou pa tiye l a yon moun, men ou distwè pou kò w. M pa gen, ou pa gen mari? Non pas, m pa gen mari. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm. Men ou ap mache ou fèb. W ap fè Dieu seul peut voir. Di moun ki bò kote w la, mastibasyon se yon peche. E gen de moun ki tèlman pran mastibasyon an kòm yon vis, li gen mari, li gen madanm, li fè l kanmenm. Uh oh, e pa manti m ap bay mezanmi. Alelouya. Malgre l gen mari, malgre l gen madanm, li viv nan mastibasyon kanmenm. L al nan yon beny, li fè 45 minit ap benyen. 45 minit ap benyen, l ap viv nan peche. E silvouplè, men sa k ap fè betiz lan, li vin pran, li kenbe mikwo pou preche levanjil Bondye a. Di m amèn non silvouplè. Gen yon lòt peche yo rele l pwostitisyon. La prostitución es el hecho de acostarse con varios o varias parejas, varios hombres o varias mujeres. Pwostitisyon se le fait de se coucher, bèl fransè maestro, ou kouche avèk sa yo rele plizyè moun. Men kounya la gon lòt pwostitisyon yo rele pwostitisyon pwofesyonèl. Pwostitisyon pwofesyonèl la, moun nan pa gon ti valiz nan men l, men si son politisyen k tcheke m, n ap negosye. Èske w la avè m? Si son nèg ki sou machin ki tcheke m, nou ka negosye. Menm si m pa nan, paske m pa moun nan lari. Yo rele sa pwostitisyon pwofesyonèl. Ou pwofesyonèl, w ap kouche avèk politisyen, fonksyonè, antreprenè, ou panse w ap viv nan peche. Di moun ki bò kote w lan, si w ap viv nan pwostitisyon, ou nan peche. Mentnan m tande gen moun k ap di konsa, mwen m pa kouche ak plizyè nèg. Ou pa kouche ak plizyè nèg, men lespri w sou plizyè nèg, w ap viv nan peche. Ou sonje istwa Jezikri di a? Jezikri di konsa, si w wè yon moun ou sèlman genyen l nan lespri w, ou wè w ap viv avè l nan lespri w, donk w ap viv nan adiltè. Moun sa ou wè chak fwa w pral antre nan relasyon ak mari w, se li k vin nan sèvo w lan, ou s on pwostityez, ou bezwen repanti. Èske w ka di amèn? E m konnen, mes frères et sœurs, m konnen Lespri p ap bay manti, mwen konnen gen moun la si m ta m poze l kesyon, li ta vle ban m verite, l ap di m pa se vre wi. Chak fwa m pral kouche ak entèl, m wè moun parèt devan m. M konnen. E m gen ti zanmi m ki p ap ban m manti. E pa vre? Ok, e pa vre. Ou pa bezwen di m anyen, pa di m anyen silvouplè. Glwa a Jezi. Gon lòt ak peche yo rele vyolasyon. Vyolasyon. Vyole. Lè w vyole yon moun w ap viv nan peche. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Menm madanm ou, ou pral rantre nan relasyon seksyèl avè l, li dwe gen yon akò. Li dwe aksepte. Toutotan l pa aksepte, pa fè fòs. Paske relasyon seksyèl li dwe gen akò. Se yon mouvman akò li ye. Ou dakò, mwen dakò, nou viv, nou pran ti plèzi nou. Ou pa dakò, menm si m sou sa, ou mèt dòmi. Lè w dakò w ap fè m konnen. Paske gen fi ki demanda mari yo, mari yo, li di mari yo vyole l. Nan peyi pòv yo pa fè sa, men nan peyi ki devlope, fi an bay mari l yon manda, l di mari l vyole l yèswa. Kòman mari w fè vyole w? Wi, mwen pa t dakò, mari m te gen vant m ap fè m mal, m te gen, li vyole m, m santi m pa byen, m demanda l pou 2 milyon dola. Gon lòt peche, hay otro pecado que se llama el pecado de homosexualidad. Homosexualidad es el hecho de acostarse con un género del mismo sexo. Omoseksyalite se lefèt de kouche avèk yon moun ki gen menm sèks avè w. Fi ki renmen fi, gason renmen gason e malerezman nou jwenn pratik sa anndan legliz. W ap konnen. Fulana te aprecia mucho, ou santi entèl ap pede di w mwen renmen w, voye ti kè ba ou, voye ti sesi, epi lè w dekouvri lanmou ke l gen pou ou an se yon lanmou tèt anba. Omoseksyalidad. Omoseksyalidad, kit ou viv nan omoseksyalite, oubyen ou apiye omoseksyalite, ou viv nan peche. Una cosa es vivir en la homosexualidad, la otra cosa es aceptar. Jamás en mi vida aceptaría el hecho de vivir en la homosexualidad. Mwen gon lekòl m ap travay, epi gon elèv ki mande m, Profe, usted está de acuerdo con la homosexualidad? Yo dije que no, es una vagabundería. Y me dijo, profe, aquí eso no se dice. Bueno, yo estoy dispuesto a renunciar. Isi a yo pa di sa non pwofesè, ou pa ka pale omoseksyèl mal. Donk fòk ou di son chwa. Non es un un chwa. Un chwa. Mwen ou vle m aksepte l. Es un pecado. Son peche. Son peche. Kit ou vle di m li bèl, li bèl, li bèl, son peche. E mwen, m p ap ni aksepte l, menm nan rèv, m p ap fè l. Gon lòt peche yo ankò, yo rele incesto. Inceste. Inceste se genyen relasyon amourez avèk yon manm nan fanmi w. Se yon peche, inceste. Gen nèg ki gon kouzin ki wè l tèlman bèl, li santi fò l kouche ak kouzin sa. Gen nèg ki menm vyole pwòp sè yo. Se yon peche. Kèlkeswa labote ke pitit ou genyen, ou pa ka kouche avè l. E m prale pli lwen dan le sans spirityèl. Yon pastè ki kouche avèk yon manm legliz li se yon inceste. Paske manm sa yo se pitit ou yo ye. Èske w la avè m? Ou pa ka di m ou se pastè pou w ap koze ak pitit ou. Bon se ou pou bal konsèy wap koze avèl, si w pa gen madanm pran youn ou marye men sa si tout moun konnen se madanm ou. Inceste, renmen manm nan fanmi. Lobo, vòlò, repete avèm, vòlò. Sa sa vle di vòlè? Vòlè se pran sa ki pa pou ou. Tout sa w pran ki pa pou ou se yon peche. Èske w ka di amèn? Kòman pou fè ou se kretyen, ou se kretyèn pou yo pa ka konfye w, kite w anndan yon kay pou kont ou? ¿Qué significa esto? Como creyente, no te pueden dejar en una casa sola o solo. Tú tienes que robar algo. Ou dwe vòlè yon bagay, ou dwe pran yon bagay. Li pa pou ou ma sè, li pa pou ou mon frè. Menm si lanmò ta parèt, fòk men w ta tranble, omwen ou ta respekte sosyete ke ou ye a. Omwen ou ta respekte moun ki antouraj. Paske gen bagay ou ta fè, men lè w panse ak moun yo, ou oblije di no lo voy a hacer. Porque lo que me conocen, ¿cómo yo voy a hacer esto a este pueblo? Kòman m ap fè fè legliz lan sa? Kòman m ap fè fè Bondye sa? Alelouya. Oh mes frères et sœurs, se wont jiska prezan nan nivo sa pou dwe yon moun ou pa peye. Es una vergüenza. En este nivel de evangelio que estamos predicando, todavía tú debes. Ou pa konn ni kilè w ap peye, ni ou pa gen ide peye. Otra cosa es que yo no tengo para pagar, la otra cosa es que no sabe ni cuándo. ¿Por qué no lo va a pagar? No tiene ni idea de pagar. Papa, si w wè l dwe w, wè l pou ke 5 mwa deja li pa ba ou. Li p ap ba ou l frè. Li pran l pou ou mèt di l fè l kado. Yo realmente yo entiendo a alguien ke ou prete l li pa genyen, no tiene, y te dice, pas, mwen te di m t ap ba w bagay la nan 2 mwa, m pa genyen non, ret tann mwen pou 6 mwa. Frè, m ap di w pran 1 an. Paske w serye. Li te di w l t ap ba ou l lendi, lendi l pran pòz li bliye. Nou pa bliye monchè, ou te di w t ap ban mwen. Nou pa di m anyen, men m pa di w anyen tou, men m pa bliye. Èske w la avè m? No es por olvidar, mwen pa bliye. Ou te di w t ap ban mwen, ou pran pòz ou bliye, m pran pòz ou bliye tou. 5 mwa, 10 mwa, kòm m pa janm di w anyen, ou pa janm bay li. Donk ou se yon vòlò pwofesyonèl. Ala de koze papa. Repete avè m levanjil. Gon lòt peche. Humm ala de koze. Gon lòt peche yo rele l tranpa. Nan bon kreyòl la tranpa se twonpri. Moun nan la avè w men l ap twonpe w. Li la avè w men l ap twonpe w. Twonpri. Gon lòt peche yo rele ankò se apuesta, paye. Kretyen pa nan paye paske sa se peche. Poukisa li se peche? Se paske kòb sa lè w fè l ou pa gen swè ki sòti. Tout kòb ou wè ou fè twò fasil li son peche. Èske w la avè m? Ou antre nan yon bank bòlèt, ou bay 5 goud yo ba w 5 milyon peche son peche. Yo ba w 5 milyon pèso, son peche. Poukisa l son peche? Paske ou pa swe pou 5 milyon pèso. Èske w si 5 pèso ka ba w 5 milyon? Donk, biznis sa pa bon. Yo rele sa negocio ilícito. Negocio negro. Yon biznis nwa. Gen biznis ou pa wè nan fè nwa ou fè l? Negocio negro, mercado negro, mache nwa. Gen kretyen ki pa, ki biznis li, li pa fè l nan lajounen. Alelouya. Si ou se kretyen, Ou ta renmen fè biznis de Ayiti a Sendomeng, il est impossible pou fè l sèlman nan pase nan raje. Ou pa bon kretyen monchè. Ou pa gen anyen k di konsa si yo arete w pou yo tande sè entèl nan prizon. Poukisa? Paske l t ap vòlò. Gon lòt peche yo rele aprovecharse del inocente, lè w ap pwofite yon inosan. Paske ou wè entèl pa ka ba w repons, ou fè l nenpòt betiz, ou di l nenpòt bagay, ou ap viv nan peche. Yon moun ki s on inosan k pa ka ba w repons, ou pa dwe pwofite de li. Moun nan ap travay avè w paske l respekte w, ou fè l nenpòt bagay. Èske w ka di amèn? Èske w ka di amèn? Si el inocente no se puede decidir, tiene un Dios que puede decidir por él. Si moun ki inosan an pa kapab deside, li gon Bondye k ap deside pou li. Ou mèt fè l sa w vle, men gon Bondye k ap pale pou li. Gon lòt peche yo rele sa adilasyon. Adilasyon se bay manti sou yon moun pou kapab jwenn yon bagay. Moun nan, li parèt la, li di, Mesye Jan di konsa pou ban m telefòn nan. Mesye Jan pa t janm te di anyen. Mesye Jan di konsa, gon kòb nan tiwa kabann nan, gade l ban mwen l. Paske l te tande mesye Jan di l gon kòb nan tiwa, li parèt kot madanm li di mesye Jan. Li bay manti sou mesye Jan pou l jwenn yon benefis, sa s on peche. Adilasyon. Yon lòt peche ankò rele fo temwen. Fo temwen. Ou konnen moun nan ap viv mal, men ou pran pòz di li bon. Ou konnen, ou konnen, tú sabes realmente que él está viviendo mal, pero cuando te llaman, tú dices que él está bien. Es un pecado. Se yon peche. Gon lòt peche ankò yo rele l bay manti. Di moun ki bò kote w lan, èske w te konnen bay manti se peche? Kounye a mande l poukisa w bay manti? Bay repons la non silvouplè. Maestro m pral fè w chita yon lòt kote k gen moun. Pase maestro kontan li pa jwenn moun pou bay repons. Alelouya. Alelouya. Gon lòt peche. Gon lòt peche yo rele el peche, sa e peche maestro plis renmen. Peche k rele takanyo. Sa e pe moun ki chich. Repete avè m chich. Di l pi fò non. Di moun ki bò kote w la, lè w chich w ap viv nan peche. Mwen pral mande nou yon ti koze. Èske nou panse m bliye katon an? M pa janm bliye l, mes frères et sœurs. Todavía yo sé, porque es una de mi visión. Es mi visión. Esta caja ahí atrás es mi visión. Se, m ap mouri pou li. M ap mouri pou bwat sa ki dèyè a. Ke m nan mitan yon pèp ki bèl, ki gra, men ki chich. Èske nou ka nou tande sa m di la a? Pèp la bèl, li gra, men li chich. E pa tout moun non, men m oblije di tout. Bon, imajine w. Bon, si 98 pousan pa bay, tout moun pa bay. 2 pousan pa ka fè anyen. Pa bay, nou pa bay. Pa bay. Ya, kòmanse pote diri, pwa, lwil, mete nan bwat katon dèyè a pou nou fè pitit fi nou yo, pitit gason nou yo kado. Amèn. Amèn. Gen deja prèske 2 semèn nou pa gen anyen ladan anyen. M pase m wè yo voye di. Bon lòt semèn nan m ap priye Bondye m pral mete youn tou nèf. E m pral kòmanse gen pwoblèm avèk ekip lidè m nan, sanble m pral bay yon tèm pou yo preche sou bwat katon an sèlman. M te di konsa, si yon lidè pa bay nan bwat katon an, m ap sispann li. Yo pa bay pi rèd, sa vle di yo chich. Yo vle montre m yo chich. Ey, silvouplè, tout lidè legliz la fè yon ti kanpe. Tout moun ki konn dirije isi a fè yon ti kanpe silvouplè. Santo Dios. Frè Serge, konte konbyen moun ki kanpe la, silvouplè. Madanm nan ap kache, pas. Madanm ou? Madanm nan ap kache, wè, Madanm Jean. Oh! E pa kache, konte pou mwen. Konbyen moun ou wè la? Frè, sòlda, kanpe silvouplè, kanpe. Ou gon moun ki kanpe pou ou? 14, mèsi. Manke moun la toujou wi. Se pa 14 moun non. Sa vle di, ou poko konte madanm mwen? Ah, ok, mèsi. Sa vle di nan bwat katon an, chak semèn mwen ta dwe jwenn 14 sachè. An nou di, an nou di, tout moun ki poko dirije, ki poko batize, ki fèk vin legliz lan, yo pa konprann sa sa vle di mete yon bagay nan katon an. Men lidè k ap travay avè m yo ta dwe, chak semèn, mwen ta dwe jwenn konbyen sachè? Madan Pas, sa w wè nan katon an mwen, silvouplè? Gade pou w di m sa w wè. Mete linèt ou si w pa gen linèt. Pastè pa met anyen? E ou k panse sa? Konbyen w wè? Anyen. M pa vle si w pwofetize sou mo anyen an. Mwen priye Bondye ke mo anyen sa a transfòme a anpil bagay o non de Jezi. M pap pwofetize pou m di se pou pa jwenn anyen, w ap jwenn pou bay o non de Jezi. Alelouya, èske w kwè w ap jwenn? Peche chich. Kòman yo di chich an espanyòl? Tacaño. Mezquino. Mesken. Mesken, mezquino, tacaño. Ou renmen mezquino? Codo. Li di. Alelouya. Ala bèl bagay, on vizitè ta vin la, epi lè l pral lakay li, nou ba l on sachè gen diri, gen lwil. Li p ap janm pa vin legliz la. Demen si Dye vle l ap retounen avan tout moun. E pa vre? Oh oh, ou vizite on legliz, ou pral lakay ou gen diri, ou gen pwa, ou gen lwil. Ki legliz ki bay li? Se pou Bondye fè isi an, bagay sa fèt o non de Jezi. Bon, kounye a kite m rantre nan mesaj la, se entwodui m t ap entwodui. Li fè 9 è 7. Bon wè m pa li. M pa konn preche sa m pa li labib. Èske m te li labib? Donk, dimanch si Dye vle m a fin preche. Se entwodiksyon an m bay. M a fin preche dimanch si Dye vle. Mentnan pa bliye tèm nan se la consecuencia del. Donk, lè n rive dimanch si Dye vle, m pral montre nou prè de 8 bagay ki reprezante konsekans du péché. Donk 12 bagay. 12 bagay ki se, ki pote, ke peche pote. Si Bondye vle, na va pale sou sa enpe. Men jodi a, nou wè yon lis de peche. E nou pral priye Bondye, nou pral di, Senyè, mwen pa vle youn nan peche sa yo domine m. Èske w kwè sa? Vamos a estar de pie, an nou kanpe, y vamos a orar a Dios. Vamos a decirle al Señor, yo no quiero que ninguno de estos pecados me dominen. Avan mwen te nan priyè a, tout moun ki pa gen kat pèseverans, jwenn avè m, ban mwen non nou pou m ka gen kontwòl sa a. Paske m tande anpil moun ap di yo pa gen kat pèseverans. Nou dwe bay non nou pou yo ba nou kat pèseverans. Depi w vin legliz la ou vle mache avèk nou, fò w gen yon kat ki pou idantifye w sou non pwoblèm pou n konn sa pou n fè pou ou. Alelouya! Oh Dios!